Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Swete ke nou anfòm. Jan ke nou kapab gade dèyè do mwen la, nou ka wè ke mwen nan biwo mwen, kote ke m ap vann sou entènèt. Se la m chita m ap fè kòb lakay mwen, lakay mwen. Se pou sa, jou k ap 5, 6 jen 2021 an, m ap envite nou nan yon fòmasyon ke n ap bay pou nou montre w kòman pou fè kòb tou sou entènèt, pou nou montre w kòman pou achte an Chin pou a ba pri, pou vin ap pwodui yo la, pou ap vann sou Mercado Libre, Marketplace. Mezanmi, plas ap limite pou sèlman 80 mil pèso. M ap montre w kòman pou vann sou entènèt, sou Mercado Libre, e n ap montre w kòman pou achte an Chin sou Alibaba e AliExpress. Donk, lakay mwen m ye, e m ap fè ti kòb. Donk, gad dèyè do m. Wè, sa se pwodui ke mwen achte an Chin, m vin stoke yo lakay mwen la, e m ap fè kòb. M swete ke w pa rate okazyon sa. Paske, e plas yo ap vrèman limite. Donk, se pye kout pran devan, jou k ap 5, 6 jen 2021, n ap bay yon fòmasyon kòman pou vann sou entènèt lakay ou san ke ou pa deplase. Donk, ou menm ki gen madanm ou ki chita lakay, ki p ap travay, k ap veye timoun, tou ba l yon travay pou l fè. Donk, voye l nan fòmasyon sa pou l aprann pandan ke l lakay li a e l ap fè kòb sou òdinatè lakay li menm jan avè m. E kite m di nou, se yon bagay ki senp, senp. Youn avantaj ou genyen, lè ke yo achte nan men w sou entènèt, gad dèyè do w, n ap pran yon pil sachè jòn. Wè yo? Donk, lè yo achte yo nan men m, sa ke m fè, mwen pran pwodui a, mwen mete anndan sachè jòn nan, epi mwen mete etikèt sou li ke Mercado Libre tou ban mwen, san m pa fè pyès efò, epi m pote l ale nan Chile Express. Donk, zanmi pa m, pa rate, pa rate. M ap montre nou, pa egzanp, yon pwodui. Wè li? Sa se egzanp yon pwodui yon moun achte nan men m la. Epi mwen ale sou Mercado Libre, mwen enprime etikèt la, mezanmi, m pral montre w fè bagay sa yo. Epi mwen mete l nan sachè Mercado Libre ankò, epi mwen pote l ale. Ou konn sa k bèl la? Lè pwodui sa a rive lakay moun nan, moun nan di, waw, Mercado Libre vann li pwodui. Se sa ke l di, san pa rann kont se lakay Samtop non ke l achte l. Wè, sachè Mercado Libre m. Bon, m montre w. Wè, Mercado Libre. Epi, etikèt Mercado Libre. Donk, sa vin fè moun nan gen konfyans ke pwodui a se lakay Mercado Libre, san ke pa rann kont se lakay mwen li achte pwodui a. Donk, m ap envite w, mezanmi, pa rate, pa rate, pa rate okazyon sa a pou aprann fè kòb sou entènèt.